M te vann ou ti bwat kapòt yo. A 50 dola. Ok, si pou 1 ti bwat kapòt, tan V a 50 dola. E pou 2 ti bwat kapòt, tan V a X. N ap fè pwodui kwaze a. X est égal se 2 miltipliye pa 50 divize pa 1. 2 miltipliye pa 50 divize pa 1 est égal à 100. E kòman w fè e 99 dola w ban mwen? Lè w gen 100, ou retire 99 ladan l. S'il y a des supposés, s'il y a des supposés, on fait la différence, on conserve le signe du plus grand nombre ou du plus grand valeur absolue. Lè w gen 100, ou retire 99 ladan l. E yonn wi k rete. E kòman w fè e 99 dola w ban mwen? Sa vle di l manke yon dola, e kot dola sa pase w ap ban mwen li baz? Dayè m pa t ba w ti bwat kapòt yo manti. Bon se misye pa t pran nan matematik brother. Bon mesye, ki kote n ap vin la mesye? M pa konprann anyen nan chinwa sa n ap di yo la non. Fò ta di se yon amitye m gen avè razè menn. Nan moman la m tèlman raz menn. Se yon bagay apa menn. Kounye a w vle di konsa razè pa pou w? Evidamman monchè. Wè sa m vle di w la. Ey, bon m di w yon bagay. E pa tè w te vann kapòt avè mwen yè? Kèt! Yo! M gen kòb deyò a epi m ap plenyen pou razè konsa menm. Ann tou al tcheke misye avè m menn. Ann tou al tcheke. N ap tounen la ankò? Wi, n ap tounen ankò. Alèz! Chak jou yo te nan yon liv menn. Lekòl pap fini non menn. Li lè pou nou depoze liv la pou nou pase an aksyon. Pou n fè kisa? Ah, kisa m di w ankò? M di w pou nou pase an aksyon. Ou pa santi ke mwen jennen, chak jou on liv, on liv, m fatige. M pa fatige. Wè, bon ok, gad ki liv w ap li la. Crise de l'université haïtienne. Et quoi? Hein, kisa? Sa vle di ke w anvi ke ni kè m antre nan kriz la tou. Wi, dakò. Ann depoze liv la, n antre anndan. M pa anvi ke m antre. Ay. Chak jou Bon, sa w gen la? Kite m li. M anvi sot nan kriz pa m nan. Menm kè m an kriz tou. Sa fè w gen? Li an kriz. Lè w gen foli. Ay pran m bravo. Chak jou vin la, m alò pral vin lakay mwen, gen m ap tou fè w antre anndan. Ay, non monchè, misye ap kale m kòb mwen jodi a. Tann dat misye dwe m lajan menm. Misye ap peye m monchè. Pa peye yo di menm. Tann dat misye dwe m lajan menm. Li dwe moun epi l ap damou. Yo, jodi a dènye jou pou kale m kòb mwen papa. Sa e vi prive w baz. Lè n konnen nou dwe moun konsa nou pou chèche yon fason pou nou pa annafè baz. Yo, w ap kale m kòb mwen papa. Ah, nou nou raz anpil, nou pa santi sa mesye. Sa e vi prive w menm. Lè w konnen w ap damou e w pou chèche yon fason pou pa annafè. M pa bezwen konn anyen, sa e vi prive w menm. E w pou konnen sa pou fè menm. Nou raz mesye. E pa raz, peye nou vit. Nou mèt gade monnen an tande. Gade misye ap pale nou de monnen. Yo, kòb la manke menn. Kòb la manke papa. Kòb la manke menn. Konbyen kòb li manke? Ok, konbyen ti bwat kapòt ou t achte nan menm? Ou pa sonje 2 ti bwat kapòt ou te vann mwen? Ok, a konbyen m te vann ou ti bwat kapòt yo? A 50 dola. Ok, si pou 1 ti bwat kapòt, tan V a 50 dola. E pou 2 ti bwat kapòt, tan V a X. Se pwodui kwaze a. X est égal se 2 miltipliye pa 50 divize pa 1. 2 miltipliye pa 50 divize pa 1 est égal à 100. Kòman w fè 99 dola w ban mwen? Lè w gen 100, ou retire 99 ladan l. S'il y a des supposés, s'il y a des supposés, on fait la différence, on conserve le signe du plus grand nombre ou du plus grand valeur absolue. Lè w gen 100, ou retire 99 ladan l. E yonn wi k rete. E kòman w fè e 99 dola w ban mwen? Sa vle di l manke yon dola, e kot dola sa pase w ap ban mwen li baz? Dayè m pa t ba w ti bwat kapòt yo manti. Bon se misye pa t pran nan matematik brother. Bon mesye, ki kote n ap vin la mesye? M pa konprann anyen nan chinwa sa n ap di yo la non. Yo. Ok mesye, pa gen diskisyon. M dwe nou yon dola. Kòman w dwe nou yon dola? Si lè n t ap ba w ti bwat kapòt li te manke youn, nou t ap pran l menn. Yo, etandone misye pa gen kòb la pou li ba nou menn, li dwe nou yon dola, n ap pran fanm nan pou jwenn dola. Lè misye gen dola, n a bay fanm nan menn. Mesye pa gen monchè, l pa bon dola non mesye. Yo, li ale antre menn. Wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman ou bay la?